nan zen an. Mwen m poko konprann what the hell the house of challenge. Èske se house video? Èske se house, ki house li ye? Mwen menm m poko konprann anyen nan house lan. Paske m pa konn si se yon house konpetisyon, paske m wè yo timoun yo e tòl y ap leve, yo mete kas nan tèt. M poko konprann anyen nan zen an, men m ap swiv. Èske se yon house lyon oubyen house animo? Èske se zwazo pou moun voye? Èske kòman zen an ye? Èske se yon house moun yo pral batay? M poko konprann anyen. Bon. Anyway, m wè se chak moun, 2 moun pa chanm, 2 bagay, bagay sa yo, zen an ti jan melanje. Men, aprè sa m wè y ap filme, paske, ou paske Ariana, moun yo, Afriken yo entimide pa Ariana, yo di la queen, la queen, la queen, se li menm sèlman k rive la, ki fèk rive. Ariana, be careful, se yon timoun ou ye, ou poko gen yayab pou bagay, pou gou yo konba Afriken sa yo. Be careful avèk Afriken sa yo, paske menm jan y ap, e moun yo pitit mwen, E moun yo pitit mwen, yo ou envite yo nan yon fèt. Yo fin pran pla pa yo, mete anba vant aprè sa yo gate rès manje a. E moun yo pitit mwen, w ap fete avè yo, ou envite yo nan anivèsè la, vire w vire epi yo mete yon ti, yo mete ti poud nan chan pa yo. Paske majorite enfliyansè afriken yo la yo, majorite enfliyansè afriken yo k al fete avè moun sa yo aprè sa yo mouri. Diana Bouli manke mouri dènyèman la. Diana Bouli anonse ke yo ba l pwazon pandan l ap fete. Se yon gran zen, Afriken sa yo pa moun yo fasil non. Ou pa wè moun sa yo tout videyo yo bay dyabolik. Afriken sa yo tout videyo, mwen menm m pako konprann fenomèn de pèp afriken sa.